Yo te ban m tout mikwo a, mikwo a te bò tèt mwen kote m kouche a. Donk, nou t ap chante le nom de Jésus. N ap kontinye, n ap pral swiv ankò pwogram nan. N ap pral wè avèk pastè Rodalus Estimé ke nou envite vin reprann mikwo sa a. Mikwo l t ale a, li retounen pou l preche levanjil. Ebyen ankò, l ap retounen pou l vin preche levanjil du Seigneur. Que ton Saint nom soit béni. Rete branche. Mesdames, Messieurs, sœurs et frères, chers amis, avèk plezi, aswè a, nou retwouve nou sou platfòm Gospel Creole Ministry pou nou salye fratènite tout fanmi evanjelik la, fanmi relijyez la, tout moun atravè lemonn antye ki te sipòte nou nan lapriyè e pa lapriyè. E mwen vle di nou aswè a, ke si jodi a nou ka vivan, se paske pri a monte gras la desann. Mwen vle di nou ke kote nou te ye a, sèl lapriyè ki te ka mete nou deyò. Efektivman, mwen vle di nou ankò ke nou te santi priyè yo k t ap aji, nou te santi priyè yo ki te manifeste. E aswè a, nou vini pou nou di tout moun ki t ap priye pou nou, tout moun ki t ap sipòte nou pa des mots d'encouragement, tout moun d'une façon ou d'une autre ki te ankouraje nou nan moman difisil sa a, nan moman de detrès, nan moman de difikilte sa a, nou di w mèsi e nou vle di w ke Bondye kontinye soutni w e ke nou menm de kote pa nou, n ap rete an priyè paske nou reyalize ke mwen avè w nou bezwen plis ke jamè la prezans de Dye. Donk, si pou m ta site non tout moun pou m ta remèsye yo, imajine fò m ta site tout non m abitye site yo, moun Chili, moun Brezil, nou te nan panse mwen, moun Fort Lauderdale, New York, Manhattan, e ke Doktè Figaro deja site de non ki te make nou anpil, se Pastè John César Johnson ki te mete tout legliz an priyè, tout la fanmi relijyez evanjelik an priyè. Nou remèsye l trè sensèman. Sa pa de two si n ta repete non pastè Gregory Toussaint e tout la fanmi pwotestant. Lè m di sa, m site kèk non, men se tout la fanmi ki te sipòte nou nan lapriyè. M vle di nou ke aswè a, kontinye priye, Bondye nou an reyèl. M vle di w Bondye nou wè n ap priye a, li vivan e li toupwisan. E sa fè ke jodi a nou reyini pou nou kapab di tout moun yo mèsi pou priyè nou, mèsi pou sipò nou, mèsi e mèsi pou tou. E nou vini pou n di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou, paske si l te kabicha, si l te dòmi, mwen avèk ou nou pa t ap la. E sa fè m ap aprann ou jodi a, m ap di w, gon eksperyans ki make nou, ki fè n aprann konfye nou nan Bondye. E n ap envite chant yo kòm dabitid, ede nou chante, paske se yo menm nou genyen, se yo menm ki kè nou. Konfye m nan Dye, konfye m nan Dye. Ni sou latè, ni sou lanmè twouble, aprann fè Bondye konfyans. E m ap envite nou pou nou kapab fè Bondye konfyans. Donk, n ap pral chante ansanm, epi n ap kapab kontinye ede gospel chante pou n di Bondye mèsi. Ou menm ki te patisipe avèk nou nan priyè la, ou menm ki te patisipe avèk nou nan moman tèt chaje sa, alò ke le syèl ouvri pòt, li mete tout nou, nou toule kat deyò, ede nou chante, konfye m nan Dye, konfye m nan Dye. E m ta renmen tout moun, kèlkeswa kote w monte sou live la nan moman sa, kèlkeswa kote w ta va ye a, ede m chante, paske moman an te trè difisil pou mwen. Moman an te trè difisil pou nou. Ou konprann, nou twomatize, donk nou pa bezwen pale tout bagay pou le moman. Ede nou chante, paske chante se priye de fwa. Konfye m nan Dye, konfye m nan Dye. An nou chante ansanm, tout moun ap chante. chante, chan nou te chante nan jedi premye fevriye, premye avril la, se te le jou nwa. Men m konnen ke Senyè a te kanpe avèk nou. E sa fè kèlkeswa kote nou ye a nan moman sa a, m ta renmen nou chante avèk mwen kòm yon sèf ki swaf. Se te konsa nou te bezwen prezans Bondye nan moman sa a. E si l te kache fas li yon segond, mwen avè w nou pa t ap ka la. Ede m chante kantik sa a, kòm yon sèf ki swaf dlo. Konsa pèp evanjelik la, konsa pitit Bondye yo, konsa pou n toujou chèche Bondye. Toujou rete nan pye Bondye, toujou chèche fas Bondye, paske nou bezwen Bondye. Sou Gospel Creole Ministry, mizèrikòd Bondye pa ka fini. Mizèrikòd ou pa t fini, li p ap fini, li p ap janm fini. E sa fè ke nou vle remèsye tout moun ki te sipòte nou nan moman difisil sa a. Nou vle remèsye tout zanmi ki t ap priye pou nou, ki t ap sipòte nou. E n ap pral kontinye priye paske peyi a an sitiyasyon difisil. Li bezwen priyè chak Ayisyen. Li bezwen priyè chak denominasyon. Li bezwen priyè chak abitan de latè. Li bezwen priyè chak moun, kèlkeswa kote w ye sou tè a. Menm jan w t ap priye pou nou, men aswè a, an nou priye pou peyi a. Gen lòt moun ki an difikilte ke n te ladann nan. Gen lòt moun ki an sitiyasyon ke nou menm nou te ladann nan. E sa fè ke m ap envite nou, an nou chante avè m, mizèrikòd ou p ap fini. Menm jan Senyè a fè nou gras, gen lòt moun ankò pou l fè gras. Nou ka konprann. Yo te ban m tout mikwo a, mikwo a te bò tèt mwen kote m kouche a. Donk, nou t ap chante le nom de Jésus. Sèlman, pyanis la, Welmie te nan menm chanm avè m, men pa t gen pyano, pa t gen kibòd, men te gen Jezi. Amen. Zèvè n ap pral chante le nom de Jésus pou nou priye. Amen. Paske gon kote w ye, sèl Jezi ka netwaye w. Gon sitiyasyon w ye, sèl Jezi gen. E mwen m toujou ap di nou, e m kwè gon kote w ye pa gen ni mari, ni madanm, pa gen ni frè, ni sè. Gon kote w ye, sèl Jezi k kanpe avè w. E sa fè tandis ke n ap pral chante le nom de Jésus est sur nous, se chan sa, sa avè l nou pral priye aswè a. E sa avè l m ap envite w priye pou tout le peyi. Sa aswè a m ap di w ke se siprèm ranson, c'est le nom de Jésus. N ap pral envite tout moun, tout kominote a, kèlkeswa moun ki moute sou live la, sou YouTube ou sou Facebook, sou Radio Vision Chrétienne, osi byen ke sou Time to Pray. N ap pral priye nan non Jezi. E kèlkeswa demand la aswè a, an nou menm Bondye ki mete nou deyò a, li gen, li ka fè lòt gras ankò. E m ap envite nou chante le nom de Jésus est sur nous. E avèk kantik sa a, n ap prale chante. M pa konnen si n ap kapab pran de moun sou sèn, non. Si n ap, men, le nom de Jésus est si doux, enben, chante ansanm avèk moun nou t ap chante la dènyè fwa yo, si posib. E sa t ap fè plezi pou nou kapab chante le nom de Jésus est si doux. Le nom de Jésus est si doux. Le nom de Jésus est si doux, de Dieu des âmes le cours. Il nous appelle au rendez-vous, le si nom. Kèlkeswa kote w ye a, leve men w, rele Jezi. Rele Jezi. Jésus, béni soit ton nom. Jésus, ô merveilleux nom. Jésus, suprême rançon, sois adoré pour toujours. J'aime ce nom dans le chagrin, il me soutient sur. live la, nou tout ki t ap priye pou nou. Bondye fè gras, m ap mande pou priye pou de bagay jodi a. Priye pou ministè sa a e priye pou peyi Dayiti. Kèlkeswa moun ki sou live la, Facebook ou YouTube, ou menm lè w pa t an dirèk, ou pral tande li pwogram sa aprè, lakay ou, kontinye priye pou ministè sa, kontinye priye pou peyi Dayiti. Fèmen zye nou, ann nou priye. Éternel, notre Dieu, notre Père, nou pa gen bouch pou nou di w mèsi. Nous sommes comme dans un rêve. Nou pale, nou mande èske nou menm ki la? N ap manje, nou touche bouch nou, n ap dòmi, nou manyen kò nou, nou manyen kabann nan kote nou an. Nou mete ajenou, nou mande èske se ou menm? Oui, tu fais pour tes enfants des choses magnifiques. Glwa pou ou, lwanj pou ou, adorasyon pou ou, chapo ba pou ou. Pa t gen tankou w, p ap gen tankou w, e p ap janm gen tankou w. Aswè a ankò, nou te reyini pou n te di w mèsi. Paske nou wè ke longè bra w, nou gen yon ide de ta toute puissance e nou reyalize ou reyèl. Nou reyalize ke ou vivan. Nou reyalize ke ou tou pwisan. Anyen pa difisil pou ou. Anyen pa enposib pou ou. Aswè a, nou mete ministè sa a devan ou. Avèk tout chay pwoblèm yo, avèk tout chay difikilte yo, avèk tout chay angwas yo, avèk tout chay tèt chaje yo, yo twòp pou nou, yo depase nou, nou pa kapab. Men nou konnen depi w vin o sekou de nou menm, depi w kanpe adwat nou, agoch nou, devan nou, dèyè nou, anwo nou, anba nou, viktwa ap ranpòte e non w ap glorifye pou letan e pou letènite. O, an se swa, pran ministè sa a nan men w, fè wout avèk nou. Kote n pa t espere, kondwi nou, e fè ke atravè ministè sa a, dèzòm e dè fanm kapab rantre o bèkay, dèzòm e dè fanm ava rankontre Kris, e dèzòm e dè fanm, dè famiy antyè ava sove, e sesi a la glwa de ton sen non. Mizisyen yo devan ou, chant yo nan men ou, DG nan men ou, prezantatè nan men ou. Tach la difisil, rekòmanse a difisil, redemare a difisil, nou poko konn sa k pral fèt, nou pa ka wè klè, men nou lage nou nan men ou. Senyè, ban nou wout, mache avèk nou menm. Nou pa ta renmen sèlman pou di nou adwat, men ou menm fè adwat avèk nou. Nou vle wè prezans ou. E sa fè n ap mande w nan moman sa a, pale pou ministè sa a. Senyè, aji pou nou. Senyè, kanpe pou nou. Senyè, kache nou anba gras ou, anba pwisans ou, anba mizèrikòd ou, anba konpasyon ou, e pèmèt ke, Senyè, atravè benediksyon ou, levanjil ou a va kontinye preche e non w a va glorifye, e sela pou letènite. On mo espesyal, nou vle remèt peyi Dayiti de men w ki an sitiyasyon difisil. Plus que jamais, nous avons besoin de toi. Nous avons besoin de toi dans tous les domaines, Seigneur. C'est la faillite de l'État. Nous avons besoin de toi. Si n twouve gras nan zye nou se sèvitè, si n twouve gras nan zye w se papa nou, enben Senyè, pran an men destine peyi sa a non. Pran an men destine pitit ou non. Pran an men direksyon pitit ou non. Pran an men, Senyè, lavi pitit ou. E kote gen tristès, mete lajwa. Kote gen dekourajman, bay fòs. Kote gen moun ki te anvi abandone, rebay kouraj. Moun ki anvi kite sa, e ba nou nouvèl rezon pou n espere, pou nou kapab di an verite gen Bondye, c'est l'Éternel qui est Dieu. On mo espesyal pou tout moun ki te sipòte nou nan moman sa a, tout moun ki t ap priye pou nou, tout moun ki te ap rele Jezi pou nou, tout moun atravè lemond antye ki t ap priye pou nou, kominote evanjelik la, nou remèt yo nan men w. Tout moun ki te emi pa sitiyasyon an, n ap di w, Senyè, atravè fè ke nan sikonstans sa a, se non w ki glorifye, e kote ministè sa a rive, Se pou tout moun chante on sèl kantik, Jésus, béni soit ton nom. Jésus, ô merveilleux nom. Jésus, le nom qui sauve, qui guérit, qui délivre e k ap tounen vin chèche nou. O aswè a, nou remèt semèn nan nan men w. Nou remèt peyi a nan men w. Nou remèt ministè a nan men w. Nou remèt tout zanmi ki t ap sipòte nou nan men w. Senyè, ban nou fòs pou n kontinye priye. Se pa ankò lafen. Nou remèt tout bagay nan men w. Ou menm, Senyè, pran sitiyasyon pou nou paske n pa kapab. Aswè a nou di w nou pa kapab. Aswè a nou pa kapab. Nou reponn, nou di w, Papa, nou pa kapab. Chay la twòp pou nou. Nou pa kapab ankò. Nou bouke. Nou kriye maten, nou kriye a midi, nou kriye aswè. Dlo sot nan zye nou, nou gen estrès, tansyon nou monte, nou fè sik pa fòs, nou fè kolestewòl pa fòs. Gen nou menm kè nou prèske pati, men nou konnen tu es la solution. Viens au secours de ce pays, au secours de ce ministère, viens au secours de tes enfants, au secours de nou tout ki t ap priye w, fè wout kote k pa gen wout. E a chak délivrance, nou ka reyalize ke Bondye nou an reyèl, son nom est l'Éternel des armées. Beni kòmsi w potko janm te beni. Fè ke semèn sa a se yon semèn de viktwa dan lavi nou chak. Yon semèn nan viktwa dan lavi chak sèvitè ki t ap priye, chak sèvant ki t ap priye, chak moun ki t ap kriye. Fè ke Senyè, semèn sa a se nou kòmanse wè pwisans ou k ap manifeste, paske nou konnen ke tu as une surprise pour tes enfants. Sauve ton peuple. Réponds à notre prière. Fais suite à nos requêtes. Fais au-delà de nos attentes et nos demandes ce soir. Au nom de Jésus. Se non sa n gen, se li pou n site. Au nom de Jésus. Par le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus, nous te prions. Lui qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen.